Pèp ayisyen, kòman nou ye? M konnen nou pa abitye wè m san moustach la. Donk bab la fè yon ti pouse, men jodi a se pa sa k objektif videyo a. M ap fè ti videyo sa a jodi a pa rapò a kominike 19 novanm nan, ke m te reyaji sou li dayè e m p ap tounen sou li, du gouvernement Canada e dènye kominike an dat gouvènman ameriken an ki mete nou sou lis OFAC. Donk nou gen tout respè pou ofisyèl gouvènman Kanada oubyen ofisyèl gouvènman ameriken yo. M panse yo se de fonksyonè k ap fè travay yo, menm jan tou nou menm, yon epòk nou te fonksyonè, nou t ap fè travay nou. Nou konn kòman sa mache. Nou pa kenbe yo rigè, nou pa gen okenn pwoblèm kont yo. Sèl sa m ap di, au nom du principe du contradictoire, e m byen kontan, ke se swa la loi sur les sanctions aux États-Unis, ke se swa la loi sur les sanctions au Canada, yo mete de mekanism a la dispozisyon nou pou nou bay kontragimantè pa nou. E se ke nou kòmanse fè o Kanada e ke n ap fè dè la semèn pwochèn e Ozetazini. Donk, m ap di tout Ayisyen rete tèt frèt. Jodi a, sa k enpòtan nan peyi a, se pa Gary Bodeau ki te prezidan chanm depite e ki gen pwoblèm a de gouvènman etranje, oubyen de gouvènman etranje ki gen pwoblèm avè m. Donk, pa tranzitivite, m di ki gen pwoblèm avèk de gouvènman etranje, m pa gen pwoblèm avèk pèsonn an ce qui me concerne. Je n'ai rien fait pour mériter ça. E pwobableman, e sa m vle nou konnen, se ke m pa swisidè. Nou p ap jwenn mwen pann nan otèl. Nou p ap jwenn mwen nan altèkasyon nan lari, swa gon moun ki bat mwen oubyen ki ban m yon katouch pa aza, eksetera. Non, non, Gary Bodeau pa swisidè. Donk, pour avoir étudié la psychologie, etc., je sais comment me maintenir par rapport à toutes ces allégations, tout sa k ap vini, etc. Donk, nou prè pou nou pran responsabilite nou. M espere ke gouvènman ayisyen an pa pral fè pèsekisyon politik. Mwen menm, m disponib. Mwen prè. Nenpòt lè, gouvènman an Ayiti, lajistis nan peyi m rele m, m pa premye moun yo akize sou latè. Tout moun gen dwa pou yo defann tèt yo. M ta renmen nou kwè, m ta renmen nou konprann sa. Kominike sa yo k sòti a la, pa fè de mwen on fijitif. Kominike sa yo k sòti a pa fè de mwen on delenkan. Kominike sa yo k sòti a la pa fè de mwen on kriminèl. Sèlman, m pa pral fè de entèvyou pou m atake de fonksyonè k ap fè travay yo, eksetera. Sa se pa mwen. M ap rete on òm deta jiskobou. Sepandan, la loi sur les sanctions aux États-Unis bay de pwosedi, m antann itilize yo nan serenite, nan tout diskresyon sa mande. La loi sur les sanctions au Canada bay de mekanism, m antann pou m itilize yo nan lapè e la serenite. Donk, tout jounalis ki zanmi m, ki te swete gon entèvyou avè m, eksetera, pou m te fè dezanvole, wè, wè, di de bagay selèb k ap rete, eksetera. E m eseye jwe l dousman. Donk, tout moun gen dwa pou yo defann tèt yo e lwa sou sanksyon Ozetazini yo, yo mete de mekanis pou sa, ki klèman defini. La loi sur les sanctions au Canada mete de mekanis sou sa, ki klèman defini. Donk, il y a eu des arguments qui ont été rendus publics. Gen de kont-agiman k ap vini. Donk, laprès pa yon tribinal. M te toujou ap konbat sa ann Ayiti. Donk, se pa jodi a, e kòmsi m pral, chak sa m ap fè, m ap sòti yon nòt de près, yon kominike, eksetera. Sa pa enpòtan. Nou p ap tande m sou dosye sa a. Men sa sèlman m ka asire nou, se ke tout mekanism lego ki mete a la dispozisyon nou o Kanada oubyen Ozetazini, n ap itilize yo. Mentnan, pou pèp ayisyen an, Jodi an, nou wè sa k ap pase anndan peyi a. Sa k ap pase anndan peyi a, gen de rapò, gen de evenman, donk, gen anpil bagay ki pase nan peyi a la jodi a. Donk, m ap di pèp ayisyen an resezi l. Gen peyi ki te konnen pi gwo evenman pase sa, ki te konn plis pwoblèm pase sa, men ki sòti. N ap mande elit peyi a resezi yo. Petèt, pou m onèt, se ke m toujou ye, petèt ke nan 3 dènye ane la yo, kriz ki sot pase anndan peyi a, petèt ke mwen menm, de lòt aktè, le président qui a été assassiné, les anciens premiers ministres, les élites économiques, legliz, la classe politique, petèt ke nou pa t mete nou a la hauteur pou nou te fè de diskisyon, pou nou te jwenn akò sou dezakò nou, pwobableman ki mennen nou kote nou ye la. Donk, nou p ap rete la, m ap di.